Hey guys, kòman nou ye? Yon kesyon m ap poze nou. Ki refleksyon w ap fè avan ou deplase w al kay doktè sa? Anplis, sa pwouve nou klè tou, nou pa gen sèlman pwoblèm gang nan peyi a. Nou gen pwoblèm anpil moun ki pa edike tou. Ann swiv avè m nan videyo sa. Konbyen tan w gen nan metye sa frè pa m? Bon, de sa, mwen sot nan medsen an, an 1986. Ok, ok, ou gen anpil eksperyans la. Ya, mwen ak doktè Jean Claude Janvier, yon sèl kote nou etidye. Oh, doktè Jean Claude. Ya. Oh, mwen gen yon pitit mwen ki rele m fè avèk pitit Katilis Mezidor nan tèt Kolonbye. Doktè Jean Claude ret Mòn Patat, mwen menm mwen rete Sarazen. Oh, ya. Ok, menm kote a, mwen ak doktè Jean Claude nou etidye menm kote. Kòm m te antre nan medsen avan doktè, men nou fè yon sèl, nou vin fè yon sèl, doktè Gustave, nou fè yon sèl. E m fè 7 elèv deja, m fè elèv Mazonbi. Mwen se nèg Sarazen. Ok.